Nan adrès sa nou salye tout Ayisyen, Ayisyèn ki yo Ayiti ou aletranje. Se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Nan adrès sa m ap envite w gade videyo sa menm si ke w pa tande espanyòl men w ap konprann kontèks lan. Ebyen gwoup manifestan sa se yon gwoup dominiken ki gen non se gwoup nasyonalis ki ap defann enterè peyi yo nan sans ke se konsènan de konstriksyon kanal sa ke gouvènman ayisyen ap konstwi nan rivyè Masak la a Wanament. Ebyen gwoup sa y ap revandike pou yo menm se kòmsi prezidan dominiken an li trayi pèp dominiken an difè ke yo jwenn yon konklizyon ke gouvènman ayisyen an kapab kontinye konstwi ebyen kanal sa. Tandiske gon akò antre lè 2 peyi depi an 1929 ke yo tou lè 2 gen dwa pou konstwi, pou itilize rivyè sa ki se rivyè Masak, e dominiken gentan fè dè e dè aktivite avèk rivyè sa, gentan itilize dlo sa, fè anpil travay nan dlo sa. Ebyen depi 1929 sa se premye ti travay Ayiti menm li vin kòmanse pou l fè. Se pèmèt yon ti fè yon kanal al ouze mwen kwè yon 3000 kons ekta tè kòmsa. Ebyen ou wè tout leve sa, tout tole sa an Repiblik Dominikèn. Sa ki fè n prete atansyon se lòske n ap gade medya dominiken kòman y ap soulve espri pèp yo a kont travay k ap fèt lan. Men ann gade Ayiti, ki reyaksyon nou wè Ayiti? Nou pa wè sa ditou. Kòmsi Ayiti se pa sa ki enpòtan. Men m pa di ke se tout medya Ayiti ki fè silans, gen kèlke medya ki pale sou sa, men w ap santi w wè anbigite ki gen an Repiblik Dominikèn. Donk fòk mwen di w sa byen, ebyen reyaksyon sa yo li ka pouse nou fè de refleksyon. Non sèlman nou wè l atravè medya yo, nou wè diferans lan, men òm politik yo tou. Si sa se yon gwoup nasyonalis ki di y ap defann enterè, ebyen Repiblik Dominikèn, pou yon ti kanal ke Ayiti ap konstwi nan yon, chwazi konstwi nan yon rivyè ki apatyen avèk lè 2 peyi, Tandiske e yon ti kanal tandiske yo menm y ap itilize l lontan. Men nou menm kote ekip tou nou gen an Ayiti k ap defann enterè de la nasyon ke se opozisyon menm yon ti nòt menm yon deklarasyon ke ou pa janm tande. Sètadi nou menm an tèm de ekip k ap defann enterè ayisyen nou gen yon ekip k ap defann kòmsi fòtin pèsonèl yo, fòtin fami yo. Paske m poko janm pran kòmsi ap fè nouvèl ke m wè se swa kominote ayisyèn nan gen yon difikite ke l ap pase atravè entènasyonal la pou m wè yon deklarasyon ki sòti oprè kèlke otorite petèt ki pa nan pouvwa. M poko janm wè sa ditou. Sa pouse nou fè yon lòt refleksyon. E yonn nan bagay ki pase otrefwa, se lòske genyen anviwon 4 sèlman, 4 grenn sòlda dominiken ki travèse fwontyè a ki vini kòmsi pou te bay presyon pou kanpe travay sa. Tèlman yo pran respekte kòmsi souverènte nou, yo pa respekte nou antanke pèp, 4 grenn sòlda travèse avèk zam yo nan yon veyikil vin sou teritwa ayisyen an. Yo pa plis non, 4. Paske yo konnen nou menm nou pap fè anyen, se jwèt a pil ke otorite nou ye, se pa anyen nap fè, se ranse nap ranse, nou pap fè peyi, ebyen yo vyole kòmsi prensip lwa entènasyonal pou travèse teritwa.